Bonswa guys, nou gen sou plato avèk nou Miss Jean Baptiste Rachel. Mwen se moun komin Ansouj, premye seksyon Lab, lokalite Lavizit. Dimanch k ap 14 fevriye 2021, ap gon gran seyans konsiltasyon k ap fèt nan lokalite Lavizit. Tout moun envite vin patisipe nan konsiltasyon sa a, sitou moun ki gen maladi sa yo la m pral site a, gratèl, grip, fyèv, moun ki gen dlo si sou estoma yo, moun ki fè sik, moun ki fè tansyon, ou mèt vini w ap jwenn medikaman pou tout maladi sa yo. Sitou moun ki gen gratèl yo. Gen yon parazit ki rele stafilokòk, se li menm ki bay gratèl la. Se yon pou li ye. A chak kote timoun nan oubyen granmoun nan grate l, li antre anba zong ou, epi lè w al grate yon lòt kote, li antre nan po a. Sa vin koz li ba ou bouton. Lè w ap grate, li fè yon ti bouton, apre sa l tou wouj, epi tout kò a plen. M ap mande nou sipò nou. Mete tèt nou ansanm avèk tèt staf sante lakay, jis pou nou al kore nou. Tout moun ale avèk nou, jan n ap gade l la, sante a, nou tout deja prè, ekip la deja prè, tout moun ki solidè avèk nou, n ap tann nou. Mèsi. Bonjour moun komin Answouj, bonjour moun premye seksyon Lab, bonjour moun lokalite Lavizit. E nou t ap pale de staf sante lakay, gen anpil moun ki te panse se te yon rèv. Men pou jodi a, li pa yon rèv men li se yon reyalite. Tout medikaman nou deja disponib e nou prale. Moun lokalite Lavizit, n ap vini. Staf sante lakay sou nou. Yon gran mèsi. Mwen retire chapo m pou m salye kouraj Timothée Dorméus ki t ap panse avèk lakay, avèk komin nan, avèk lokalite Lavizit. E jodi a ki fè gwo bout tonton pwogram sa reyalize. E mwen remèsye kouzen Eddy Jean Baptiste ki se pitit lakay. E mwen remèsye Lika Casseus, Miss Erna Michou, malgre jodi a bal ap tire n al lavil kanmenm, nou pa gen chwa. Nou te di wi, fò nou reponn wi. Mwen remèsye lòt 2 miss yo. E jodi a, li pa yon rèv, li se yon reyalite. Nou gen avèk nou sou plato a Miss Jean Baptiste Rachel, mwen enfatigab e mwen vle pou pwogram nan reyisi. E n ap priye Bondye pou tout bagay byen pase. Staff la, nou nan travay, nou gen nan men nou pou nou al travay. Mèsi Timothée Dorméus pou gwo jès sa. Mèsi staff la pou gwo jès sa. Mèsi tout, tout moun an jeneral ki pral patisipe avèk nou nan klinik lan. E mwen swete nou bòn sante. Mèsi, mèsi, mèsi. Ok zanmi m yo, nou tande ki gwo mouvman ki pral fèt nan zòn Lavizit, komin Answouj, sou Gonayiv nan depatman Latibonit. Non pa m se Siméon Nerelus, m ale pa Gédéon, pastè Nerelus, donk mouvman sa a nou sipòte l 100 pou 100 paske nou osi se yon patriyòt e nou soti nan lakou Jèn Remi tou kole ak Lavizit. Donk nou ap di w Ayisyen konsekan, Ayisyen toupatou, mete men ansanm pou bay lebra avèk enfimyè sa yo ki kanpe djanm pou devlope peyi yo nan domèn lasante. Ebyen, Miss Michou se yonn nan enfimyè yo, telefòn ni pou Ayiti se 509 41 82 45 63. 41 82 45 63, li sou ekran an. Epi pou dyaspora, kèlkeswa kote w ye, Etazini, Kanada et autres, ebyen ou kapab kontakte pastè Siméon Gédéon Nerelus nan 561 675 97 57. Ankò yon fwa, yo bezwen èd, anpil remèd deja achte, men aprè yon mwa yo pral retounen ankò pou bay popilasyon sa a sèvis, e gen dè milye de moun ki pa gen yon klinik nan zòn nan, e yo gen tout sòt de maladi, e sik, dyabèt, se dyabèt, e tansyon, e gratèl, e yon ta de choz. Ann wè sa k byen, ann fè sa k byen, konsa. Rezilta a va byen.